Reggae Beat. Peyi Schengen yo bèl anpil. Se majorite peyi nan Ewòp la. Nou tout konnen Ewòp gen anviwon 28 peyi. Se plis pase 26 peyi anndan Ewòp la ki fòme eta Schengen yo. Anpil nan nou tande pale de sa ki rele yon viza Schengen. Anpil moun swete, reve genyen yon viza Schengen kote ke ak yon sèl viza pou kapab vizite plis pase 26 peyi. Pi gwo kesyon anpil moun ap poze tèt yo, èske viza sa fasil, èske l difisil, ki kondisyon ki reyini pou yo genyen l? Zanmi m, m ap di w si se premye fwa w ap tande nou, nou se Chrisnel Jeanty. Abòne sou chanèl la, rete swiv videyo sa pou wè detay. Se swiv videyo a pou kapab konn kisa pou fè pou posede yon viza Schengen. Medam e mesye, jodi a nou vini retire dout nan lespri w pou moun k ap di, èske yo kapab genyen yon viza Schengen, kisa yo gen bezwen? Avan nou kòmanse, n ap di w, kèlkelanswa peyi ki fè pati de eta Schengen lan, se yon sèl kondisyon tout genyen pou yo bay viza Schengen. Sof ke gen nan peyi yo ki pi fasil pou viza Schengen lan apwouve, paske tant peyi a gen mwens imigran ladan e sitiyasyon ekonomik li pa twò kòrèk, kondisyon papye imigrasyon l pa twò fasil, ebyen la yo pi fasil pou yo ba w viza paske yo konnen l ap fòmeman difisil pou w rete viv nan peyi sa. Oke, jodi a la nou pral ba w kondisyon yo. Kondisyon yo pa lòt. Premyeman, se 2 foto ki fèt nan yon dat resan. 2 foto yo sipoze genyen kòm size 2 pa 2. Paspò w dwe gen pou pi piti 3 mwa rete sou li avan l ekspire e paspò a dwe gen 2 paj blanch ansanm ki vyèj. Oke, ou sipoze genyen fòmilè a ranpli. M pral montre nou wè kòman nou kapab jwenn li la. Ou dwe gen yon asirans de vwayaj ki gen yon kou medikal ki kouvri pou plis pase 30 000 ewo. Ou sipoze gen yon rezèvasyon otèl oubyen yon lèt denvitasyon. Ou sipoze gen yon rezèvasyon tikè e ou dwe gen prèv lajan ki di ke w ap kapab jere tèt ou nan peyi a nan dat ke ou di w ap fè touris la. Men pawòl anpil la, tout moun ap poze tèt yo kesyon, kòman pou yo fè pou yo ranpli fòmilè Schengen lan? Trè fasil. Ou monte sou navigatè w, mwen menm monte sou Google Chrome, mwen make fòmilè viza Schengen. Ou ka make l nan lang ou vle. Mwen menm, mwen pi alèz nan espanyòl la, mwen make li an espanyòl. Ok. Imedyatman ke mwen monte sou navigatè mwen, mwen monte sou Google Chrome, m pa konn ki navigatè ou genyen, ou make fòmilè viza Schengen, y ap tou ba ou kote ki di sollicitude visa Schengen. Epi ou ouvè l, men fòmilè a, se li n ap gade la. Fòmilè a ou kapab ranpli li avèk plim, ou kapab konvèti achiv la tou an yon PDF ki rejenab pou ranpli l tou sou òdinatè a, oubyen ou itilize menm Google Chrome lan, ou chache yon konvètisè achiv PDF la an Word, ou ranpli l sou òdinatè w la, aprè sa ou reenprime l. Se plis ke fasil. Men fòmilè a, sof ke gen kèk ti trik nan fòmilè a, paske jan nou toujou di l, fòmilè viza yo, se youn nan premye entèvyou nou fè. Fòk nou fè l byen. M ap montre nou ti trik sa yo aprè. Men se trè fasil, jan n ap gade a, se non etsetera. Kounye a nou prale pou seguro de viaje. Sa nou kapab di asirans de vwayaj la. Ou tounen sou menm navigatè w ankò, ou mete asirans de vwayaj. Mwen, mwen mete l an espanyòl, m mete seguro de viaje para estado Schengen. Ou menm ou ka mete l nan lang ki fè w plezi a, epi l ap monte pil bann konpayi seguro ban mwen. M chwazi youn, mwen pran youn ki di seguro Schengen online, ya, asistencia 24, ya. Mwen jwenn li. La, men yo ban mwen seguro a, pa bliye mwen di nou seguro a sipoze di li kouvri pou pi piti 30 000 ewo si w ta gon bagay ki pase w sou teritwa Schengen lan. M wè sa la, m wè l di l gon gasto e medicina hasta 30 000 euro. Enben li bon. Si l 15 000 ewo l pa bon, 29 000 ewo l pa bon. Li ka plis ke 30 000, men pou piti se l 30 000. M ale, m seleksyone done enpòtan yo, kantite moun m bezwen seguro a. Si se pou sèl mwen, enben m bezwen sèl, m se yon sèl moun. M seleksyone dat m pral nan peyi a, m seleksyone dat m ap retounen, paske se an fonksyon de kantite moun, kantite jou m di m ap fè, y ap konnen kòman pou yo touche asirans de vwayaj la pou mwen. Zanmi m, pa gen pawòl anpil nan asirans de vwayaj la non gason pa m. Ok, depi ou monte sou menm Google ou a, mwen menm mwen tou gen link yo sou kote yo, lè m achte yo nan men yo tou voye link yo ban mwen. M monte depi email mwen, men ou menm, ou mèt annik monte sou Google Chrome, ou make assurance de voyage nan lang ki bon pou ou a, mwen make seguro de viaje para estado Schengen. Yo ban mwen lis konpayi ki vann seguro yo wi. Pa gen pawòl anpil non zanmi m. Ban m di w, plis detay yo, pi bon enfòmasyon sou yon tutorial seguro. Rès detay yo sou sa ki gen ak wè rezèvasyon otèl, itinéraire de voyage, lettre d'invitation, lettre objectif de voyage, tout sa yo n ap gen pou n pale yo sou yon videyo espesyal. Kòman ou kapab fè yon rezèvasyon otèl sou kat de kredi w pou yo pa touche w yon goud. Pou rezèvasyon otèl la konfime, n ap gen pou n ba w tout detay sa yo. N ap envite w pou rete swiv nou paske travay la poko fini medam e mesye. Shake a beat.